Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye maten an? Abòne mwen yo, mwen salye nou trè trè fò maten an, yon gran respè, yon gwo chapo ba pou nou. Mwen salye nou maten an, kòman nou ye? Bon, nou vini pou nou pataje ti videyo sa avè w. Se yon ayisyen maten an. E machin frape estasyon santral. E nou pa konnen yon vrè enfòmasyon de li pou nou ta di w pou tcheke fanmi li. Jan w wè n ap montre w li a la, se konsa sa ye, machin nan frape l estasyon santral. Mezanmi ayisyen yo, an nou pridan anpil, an nou pridan anpil, paske lè w se imigran nan yon peyi, gen yon jan pou fonksyone, ou sipoze respekte prensip, ou sipoze respekte dwa, limyè wouj yo mezanmi, e ba blan yo, kote yo mete pou moun pase yo, nou sipoze, men se sou yon bekàn li te ye, li te sou yon bekàn, se konsa sa ye. E machin nan pase li frape li, mwen byen si machin nan ale, machin nan pa kanpe, machin nan ale. Alò mezanmi ayisyen fè anpil pridans nan chili, paske bagay yo pa dous ditou. E lè w al chèche lavi pou vini pou ap detwi lavi, se yon bagay ki vrèman di pou fanmi ki dèyè. Sa vle di, se pa sa nou te atann, ayisyen an li menm tou se pa sa ke l ta vle, men. Se sa ki parèt alò koz neglijans. Nou mande ou ede nou pataje videyo a yon fason se estasyon santral sa pase, yon fason pou fanmi li kapab rejwenn e misye paske nou pa konnen kòman sa fin detèmine. Se jan w wè n ap di w la, se estasyon santral machin nan rive frape li. Alò se konsa sa ye pou lakou Chili maten an nan estasyon santral e yon machin frape yon ayisyen li te sou yon bekàn epi machin nan pase pran li. Mezanmi ayisyen fè anpil pridans, fè anpil pridans, sa vrèman di, sa vrèman tris.